Hey, what's up, what's up, what's up, everybody? Hey, what's up, what's up, everybody? You're watching HaitianJonas.com. E tout moun ap gade HaitianJonas.com. E le moman ke pou nou pale sa k ap fèt nan kominote a, ki trè mal, trè mal, trè mal. E nan sosyete nou an n ap viv lan. Monchè, nou t ap pale de Roro Nelson e ke moun y ap atake. Lè m di y ap atake, y ap atake Roro Nelson nan yon sans pou detwi l. Lè w detwi Roro Nelson, ou detwi Michel Martelly. Gen, lè m di w Gary Pierre Paul, Gregory Mara Paul, Thierry Mara Paul, yo tout nèg sa yo ap travay pou yo detwi Michel Martelly. Ke w di Michel Martelly vagabon, Roro vagabon, e kòmsi w di Michel Martelly vagabon. M ka di w sa. E m ap di Prezidan Michel Martelly, ouvè zye w. Ouvè zye w poukisa nèg yo anba anba w, y ap fè dezòd nan peyi an. Roro kanpe an kwa pou l pa kite tenten pase nan peyi a. E lè m te di ke Gary Pierre Paul se yon fo medya l ye, lè m di w fo medya a, yon ti visye, ti grangou k ap pran kòb nan men Thierry Mara Paul anndan palè a pou l fè dezòd. Ap pran kòb nan men Gregory Mara Paul pou l fè dezòd. Nèg sa yo se visye yo ye, grangou yo ye. E prezidan Martelly, si w bezwen pouvwa sa pou l pase byen, pou gon bèl pase, retire moun sa yo, m pa vle di mòpyon, men karapat sa yo, retire l sou ou. Paske moun sa yo yo k ap koz ou pèdi repitasyon w. Prezidan Michel Martelly, I love you with all my heart. Mwen renmen w a tout kè m. E anpil moun ke m pale an Ayiti, yo renmen w a tout kè, yo pa negosye Prezidan Michel Martelly. Poukisa? Yo konnen Prezidan Michel Martelly ap fè travay li. Prezidan, ou resevwa yon lèt. Paske m gen zanmi m ki anndan an. Ou resevwa yon lèt. Ou wè lèt sa w resevwa a, yo di se RNDH ki ekri l. E m ap di w kiyès ki ekri l. Se Gregory Mara Paul ansanm avèk Gary Pierre Paul Charles ki ekri lèt la. Se yon lèt ki soti nan Palè Nasyonal k antre anndan Palè Nasyonal. E si nou pa vle kwè ke sa m ap di a se verite, al pran envestigasyon sou lèt sa a. E lè w jwenn enfòmasyon sou lèt sa a, w a di si se mwen k ap bay manti an, ouswa si se nèg yo k ap bay manti. So prezidan, m konnen ke w renmen peyi Ayiti. M konnen sa. Fè tout mwayen pou pa pèdi pouvwa sa lèd anba chyen sa yo. Ok, ti visye, ti grangou ki dèyè pouvwa. E mwen di yo, m toujou di yo, Roro Nelson se youn nan nèg m ka di w ki k ap mouri san l pa gen 5 kòb. Li prèt pou batay pou prezidan Michel Martelly e prezidan Michel Martelly prèt pou batay pou peyi Dayiti. Mwen renmen w a tout kè m prezidan, m p ap janm trayi w pou tout sa w fè pou Ayiti. Tout bèl bagay w ap fè yo. God is good. Se Bondye k voye w. E m kwè nan ou menm. Mèsi. W ap gade Haitian Jonas e masisi k rele Gary Pierre Paul Charles lan, relax. Al chache yon lòt nèg pou fè dezòd ou ti visye ti grangou w ap pran kòb nan men moun nan palè a pou ka fè dezòd. Grangou visye. M ale. Men on dan.